Bonswa tout moun, se DF la Shoot ki antre lakay ou pou yon nouvèl videyo. Jodi a mwen vin pale nou de pwen sa ki se pwen sijesyon e pwen pwomosyon nan YouTube. Sijesyon yo ou menm ou pa konn sa l siyifi. Pwen sa fè pwomosyon pou videyo ou, ou ka gen anpil anpil view avèk pwen sa. Ann swiv avè m pou nou te ka wè kijan pou nou fè pwen sa parèt nan videyo nou. Nou prale nan Chrome ki sou telefòn ou. Lè w rive ladan l, w ap klike sou 3W, jan nou wè l kòm li gentan monte anlè a, www.youtube, youtube, youtube.com, jan nou wè l la. Nou klike sou li. Avan tou, ou prale nan 3 ti ba ki anlè adwat la, ou klike sou li, ou ale nan vèsyon pou òdinatè. Ou mete l nan vèsyon òdinatè. Ok. Lè w rive nan vèsyon pou òdinatè a kounye a, ou ale nan ikon YouTube pa w la, oubyen w ale nan foto pwofil YouTube ou an, ou klike sou li. Ok. W ale nan YouTube Studio. Nan 1, 2, 3. W ale nan YouTube Studio, ou klike sou YouTube Studio. Ok, li voye nou la konsa. Kounye a ou menm, ou ale nan videos, w ap wè yon pwen, menm jan se yon pwen ki play, li make videyo, ou klike sou li. Jan nou wè la, videos, videos. Ok. La, li voye nou nan tout videyo ke nou te genyen sou YouTube yo. Ou menm, ou pral chwazi nan ki videyo w ap kòmanse fè pwomosyon. Mwen, ban m chwazi, mwen, ban m chwazi, ban m chwazi, ban m chwazi. Ok. Mwen chwazi videyo sa ki se, non, ki videyo m ta chwazi? Ok. Mwen chwazi videyo sa pou make mèsi ansanm avèk aktè nou yo. Lè w rive sou li la, ou klike sou ti kreyon an. Ok. La, ou wè li, ou vini nan modifye videyo a. Epi tou, ou ale tout a dwat videyo a, ou ale anba, w ap wè gon kote ki make fich. Ou klike sou fich la. Ok, w ap wè gon kote ki make ajouter une fiche. Ou klike sou li. Avan tou, men sa pou fè. W ap pouse videyo a, jan w wè m ap fè l la, pou ajoute pwen an. Mwen garanti w, ou mèt mete l nan dènye bout videyo a nan fen an, plis ke yon moun ki te kòmanse ap gade premye videyo a, lè l vin jwenn sijesyon pwomosyon an, pou l te ka tou klike sou li. Si w mete l nan mitan premye videyo a, moun nan ka tou pa enterese a videyo l t ap gade a, li al gade yon lòt videyo. Ok, ou klike sou li la, ki bò w ap mete l la. Epi tou, ou ale nan ajouter une fiche. Jan m te di nou an. W ap wè, w ale nan premye a, l make vidéo ou playlist. W ap li anba, faire la promotion d'une vidéo ou d'une playlist. Ou gentan wè l, n ap fè pwomosyon pou li. Ou klike sou créer. Se de opsyon li ye. M pa vle fè videyo sa long. M ap fè opsyon ki pi fasil la pou nou. Nan yon lòt videyo, m ap fè lòt opsyon an. Ou ale sou créer une fiche. Créer la fiche. Klike sou créer la fiche. Ou chwazi ki videyo w ap mete a. M bliye sa. Ou ale nan tout dènye videyo ou te poste sou YouTube yo. Mwen pran videyo sa, aprann di bonjou. Nou wè l. Epi nou kreye la fiche. Ann swiv avè m. Ann fè yon ti tounen avè m. La, fich la gentan kreye. W ap wè pwen an anlè a. Ok, w ap wè mèsi ansanm avèk tout aktè nou yo. Ann ale sou lòt YouTube la pou n te ka wè. Ale nan mes vidéos. Ale nan mes vidéos, nan videyo m yo. O, telefòn mwen prèske dechaj. W ale nan mèsi. Ansanm avèk aktè nou yo. Ok, bon, pou m pa kite tout videyo a li, m prale nan fen an kote m te mete fich la. Ok, n ap wè la, li tou voye l ban mwen, li voye l dirèk nan videyo m te mete ladan l lan. W ap wè la, li voye m dirèk ladan l. Sa, pwen sa bon, ou menm ki gen yon feyton, oubyen yon lòt bagay ke w ap fè, w ap fè swit pa swit, ou mete pati 1 an, epi tou ou mete pati 2 a, ou mete pati 3 a, ladan l ou fè pwomosyon pou videyo. Pwen sa enpòtan anpil, anpil, anpil. Gen anpil moun ki pa t konn kijan pou fè l, kijan pou itilize l, ki enpòtans li. Pwen sa enpòtan anpil. Tchaw, tchaw. Se DF la, n a wè nan lòt videyo.